Men, men, yo, ou fè twòp aksidan, papa. Dènyèman ou pote yon moto la, ou gentan fè aksidan ankò, men. W ap fin kraze l. Ah, monchè. Bon, se pou te pote l ban mwen, m te fè fren an pou ou, monchè. Aprè la, ok, wi, men. Enben, men, vin dèyè l. Vin tou pote rès bagay la mwen, frè m. Pote rès bagay la mwen, frè m. Aprè w a vin pran moto a. Enben, ok, bòs la. Yeah, men. Ey, m te di w m t ap fè l pou ou, m pa t di w m t ap okipe l pou ou, men. Men. Ey, sa Ou wè yon fanm tankou m ka fè avèk pitit ou an? Oh, kisa w gen la? Ban m di w, ki pwoblèm ou genyen? Ou vin lage yon timoun nan men m pa ka lòs, men okipe w pa okipe l, m pa ka rann w sèvis la, tande. M pa okipe l, enben kisa pou m fè la ankò? Men kounya lanmò w ap okipe l, w ap fè tout bagay pou li. Mwen menm m pa la ankò. Oh, si m ba w kòb m pa okipe l toujou? Okipe l. Kisa w te vle m fè? Men kisa w ap di an la non, Katie? Sa w ap di konsa? Oh, imajine toi byen, m pa ka lòs, m pa ka al fè cheve, m pa ka fè anyen, rete la yon timoun sèlman, ranmase twalèt sèlman. Ah bon m di w, sa vle di se sou sa ou fokis, fè zong ou, fè cheve w? Ah bon, ou pa t vin jwenn mwen t ap fè zong mwen, al nan studio fè tout bagay, fè cheve m? Ah, olye kòmsi pou nou met tèt nou ansanm pou n jere timoun nan kounya la ou pote l ban mwen? M te di w m ap fè timoun nan pou ou, m pa t di w m t ap okipe l pou ou, ok, sa vle di m pote l ba ou, pran l, ba yon lòt moun okipe l, m pa bezwen l mwen menm, ok. De tout lè fason, m santi m fè twòp tan pale ansanm avè w la. M te pot pitit ou ba ou ke mwen menm ansanm avè w nou fini. Nou fini ret avèk pitit ou, pran swen pitit ou, ok, mwen m pa bezwen l. An, sa vle di ou kite m jere timoun nan pou kont mwen kounya? Pa vre? Non, sa m pral fè timoun sa la, Bondye? Damn! Kijan m pral fè met bagay sa yo anndan la? Kiyès m pral bay timoun sa? Woy, kiyès k ap ede m jere timoun sa la, Bondye? Ann ale, baby. Epi mò! Sa k gen la, sa k gen la? Ki bagay sa? Nèg a nou garaje timoun men, nou nève moun wi papa. Ou pa sou travay vre monchè. M pa sou travay. Kote ou pote timoun nan ban mwen? Sa m t ap bay moun nan? Kòman yo pote l ba ou la? A fin fè pitit nan pote l ban mwen. Sa yon blag. Sa a mande wi mwen. A fin fè pitit. Li pote l ba ou la, l achte yon bagay deyò. Sa mande w ap kriye, w ap kriye konsa mande wi. Sa vle di jan w move la. Kot A vle di manman l al achte yon bagay l ap vini oubyen? Li pote l ban mwen, li di m konsa, oh li bezwen fè zong li, li bezwen sesi. Oh l al nan studio. Oh sesi. Oh li pa ka okipe timoun nan, oh si l ka ret avè m, oh limena l ye, sesi sela. Sa vle di manzè bay timoun nan vag, epi lè li bo timoun nan konsa. Wi men li ban mwen. Manman blòdèz sa yo. Ah e nèg tankou w pou yo jwenn wi frè. Mwen menm la frè pot timoun nan ban mwen la l tap tèlman pran kalòt frè. Li tap pran anpil kalòt wi. Timoun nan tap tou konn fè taekwondo paske jan m tap pase sou fyèl manman l sou devan l lan la frè sa pa ta fouti pa leve bous li monchè. Pa nan bagay sa w manman. Leve A vle di la ou wè fanm, fanm son bagay papa ou pa ta dwe melanje avè l non papa. Yo, antoulèka papa m pran pitit mwen map jere l menn. Map jere Kounya kòman w pral fè? Sa vle di fò ta jwenn yon moun pou ede w la avè l la wi frè. Epi map jere sa, map jere sa. Ebyen sa w vle pou mwen, sa m ka ba ou e banm banm fon ti pote l pou ou non men. M konprann doulè w men, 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 oh mezanmi men. Jan bon nèg papa, lè m gen ti pwoblèm mwen men, e paske m pa fonksyone ankò, si m tap toujou fonksyone papa m tap jere w wi. Si bebe, si m konnen m lèd cheri w ap kriye men pran kouraj. Ou pa gen manman kounya non, m di w sa, ok. Map jere bagay sa yo la. Yo banm diw m pral avèl lakay la lè w sot travay wa pranl tande. Enben ok map vin pranl. Kèt mesye. Nèg kap renmen mesye. Bebe, kòman pote, kòman pote ban mwen bebe? Li papa wi. minit, bebe. Ki minit? Tete bebe, tete gigi. Dayè kounye a e mwen k manman w e mwen k papa w, ou pa gen manman. Paske m te de la plata pote w ban mwen, m ap jere w, m ap fè l wont. Oh, yon bèl fanm konsa ap pase l vin pale w ti cheri. Ou ka ban m kèlke minit silvouplè? Ah, ou gentan ban mwen l deja. M pa menm mérite ban w li menm. Kòman w ye cheri? Anfòm cheri. Ou konnen w vrèman bèl, waw. Talè. Oh, èske gen twalèt ladan? Ah, ou genlè renmen bay blag cheri. E pa kesyon de twalèt w ap di la. M panse se nan rèv mwen ye la, paske m pa konn wè zanj nan reyalite mwen menm. M panse se nan rèv mwen ye. Pa di m ou kanpe m la pou se te pou wè m pou wè. Okontrè cheri, zye m pa gen twalèt, se zye w ki gen twalèt. Serye? Non, e pa vre, e pa vre cheri. E blag m ap fè. E ban m di w non, m son nèg la ou kote wè m la, sa e machin mwen, m pral di li la, son nèg m ap tann li la pou m fè Men poukisa w oblije di m sa? Ah cheri, se jis pou m montre w ke m pa gen tan, m jis vle nimewo sèlman pou m ka kontinye pale. Ok, de tout fason m ap ba ou l. Ya, bon, mete nimewo a. Sèlman rele m pou pale bagay serye ansanm avè m. Ah cheri, pa enkyete w cheri. E pa bagay zye twalèt m pral pale avè w cheri. Mèt ale baby. Ok, m kontan wi. N ap pale, non w se kòman? Kati. Kati, ok, ok cheri. Mèsi baby. Wè m nòmal la? E sèl sa w byen? E sèl sa w fè byen, cheri? M pa konprann. Sèl sa w fè byen, fè ti makiyaj ou byen. Ou pa konprann nan, ou pa konnen. Non, m pa konprann sa w ap di a non. Ou pa konn gon bagay m bezwen ke w poko janm ka ban mwen? Dat m avè w m bezwen w pitit, nou pa janm ka fè sa non. Men cheri se pa fòt mwen, ou oblije ap monte sou mwen konsa. Lè konsa m santi m pa moun wi. Lè m al legliz la pou m wè tout frè yo ap vin a pitit yo men m pa ka al a pa m. Men cheri e pa fòt mwen, èske mwen pa vle fè l. Se chita nan kay la, peye kay, ba w manje, fè bouda w gwo, menm yon pitit m pa ka jwenn. Bagay sa yo m kòmanse bouke. W ap trete m tankou yon vye chyen, m pa merite sa. E pa chyen w ye sèlman, manman milèt menm cheri. Manman milèt ou ye menm. Bon, aprè de jodi a. Nou pa ansanm ankò. Bliye nimewo telefòn mwen. Lè w wè m nan lari pa rele m. Tande. M pral chache pitit mwen nan men yon lòt fanm ki ka ban m pitit. An kòmsi wi, ou kite m pou sa? M kite w menm. M kite w. Oh oh, e mwen mèt ale. Dayou. Sa w gen? Non m pa, oh oh, sa k gen la menm? M pa konprann ou menm non. Pwoblèm mwen anpil. Ki pwoblèm ou konnen depi w kontre a Fat Chris ki pa ka regle? Menm lè m ta tante eksplike w, m pa kwè w ap ka ede m non. Kyès? Mwen menm? M p ap ka ede w. Pale avè m frè. Ou wè kote w wè m kanpe a la? Ou konnen mesye a ki t avè m nan? Sa k genyen? E kite l sot kite m la wi. Sa n ap fè, n ap fiziye l oubyen sa k genyen? E pa de bagay non nèg la pa di m. Poukisa l kite w la menm? Ou konnen m pa ka fè timoun. Si misye e grimas li fè, tou di m wi. Pou m fè sa m konnen mwen menm pou se rive m rive sou li pou m vide l atè wi. Pa bezwen nan tout bagay sa yo. Ou konnen m pa ka fè timoun. Ou pa ka fè timoun. N ap rezoud sa. M gon patnè m ki rele Jacob. Gade sa e kidnape l kidnape timoun. Oh men sa pou m fè timoun kòman kidnape. M gen yon ougan kote ke m ka mennen w l ap fè sakrifis ansanm avèk timoun sa. Gade w ap fè timoun w ap tèlman fè timoun ou konn wè lè kochon ap fè bagay yo voye ti wòch anba l e konsa w ap fè timoun. Oh oh sa bagay sa yo vle di? N ap jere sa. Pa gen okenn risk nan sa. N ap jere sa. Fuck Chris wi. Ebyen ok m pa Fè kòmsi w bliye m.